Amen. Pa lafwa la non men. Kanpe non. Ou fò di misye pa fè dezòd men, pa la misye. Fòk gen youn nan fanmi an ki met kò l deyò men. Fò w met kò deyò pou al met bagay nan tèt ou. Pou tounen isi a men. Pou tounen vin ede. Alò, jan n ap gade a se, jan n ap gade a se a dlo nan zye, ti frè. Kisa ou te vle di ti frè la? Ou mèt pale a misye. Wi. Men nan, men pou pa fè dezòd, pou pa fè manman m pale. Men, m ale. M ap tann men pi gran. Mwen menm dwe manman. Al jwenn manman. Al jwenn manman kounye a. Separasyon pa fasil men lè yo fèt, yo di. Pale a manman. Manman, pa kriye pou mwen. M ap pran non. E ale m prale m pa mouri. M ap vin wè w. Ou pa voye kriye toujou. M ap vin wè w. Ou pa voye kriye m pa mouri. M ap tann pi gran. M ap panse nan tèt mwen. M ap, m konnen. M ap kalkile. Ou pa voye kriye cheri. M ap vin wè w. Ou pa mouri. M ap vin wè w. M ap kalkile. Men kote misye t ap dòmi atè a. E yo di lè lapli tonbe, tout kay la neye. Ebyen, n ap oblije pran misye pou n al bay misye edikasyon, pou n al met bagay nan tèt misye e fè misye moun avèk èd Sentespri de Dye pou misye tounen vin ede fanmi an. E nou pral gade kòman ann atandan, pandan misye nan men nou, nou ka fè ti live avèl pou nou wè kòman nou ka fè manman an achte yon lòt ti espas. Paske ann atandan, sa se yon kote ki pou fanmi an, e pa pou manman an li ye. E kisa w ta, ki konsèy ou t ap bay misye? Paske se manman w ye. Misye p ap nan men w. E pa pran nou pran misye non, nou kenbe misye pou ou. Paske anpil fwa nan lavi, fòk gen youn k ale. Paske ap viv nan sitiyasyon sa kote tout timoun ap dòmi atè a, li pa fasil. Ki konsèy ou t ap bay misye? M ap ba l konsèy pou l toujou ka toujou timoun yo, pou sa timoun yo ye a pou l ka rete. Ok. Men èske se pa fòse ou fòse bay misye? Non. Mwen reziye menm si m ap sonje l, m reziye m ba l. Ou reziye w? Wi. Paske li ki pi gran e li menm lè m al nan komès se li ki ret ak timoun yo. Sa ye vre wi. Èske si m bay li, lè yon lè, li p ap toujou viv anba vant mwen? E pa bay ou bay misye cheri. Ou vle misye demen, m ap pote l pou ou. Ou vle vin wè l tou, ou ka vin wè l. E n ap tann lè peyi a yon ti jan bon, sa gen dwa rive petèt yon fwa pa mwa, nou fè yon ekip akonpanye l pou l vin wè w. Epi pitit ou se pitit ou l ye. Nou pa pran timoun, ni kidnape timoun. E sa fè m di m ap eseye jwenn a misye, m ap fè achte yon telefòn Android pou ou, pou w ka toujou rete an kontak ak misye. Ou konprann? Ou konprann? Antouka, e ann sòti don. Misye kite fanmi an, misye kite lòt ti rad li yo pou ti frè a. E bay lòt zanmi yo talè wi. Sa e zanmi l? Oh, ti frè w? Aba ou deja priye.